Yo, sa tris wi menn, lè w renmen yon moun a tout ou menm epi w tande l pral kite w. Li pral kite w swa pou distans oubyen pou yon lòt bagay li jwenn nan ou ke l pa t jwenn oparavan, poutèt sa li pral kite w. Ebyen m vin di w granmoun, depi w ap gade videyo sa, sa pa ka fèt. Paske nan videyo sa, m pote solisyon an pou ou. Depi w gen yon fanm menn, ou dwe fè l damou w, menm si w ta fè l nenpòt bagay, pou l difisil pou l kite w. Ok, deja si w nouvo sou chanèl lan, pa neglije abòne. Peze klòch notifikasyon an, mete l sou tout, konsa pou w ka resevwa tout videyo n ap poste yo. Menm tou, si w renmen ide a, pa neglije bay videyo a on like. Desann nan seksyon kòmantè a epi mete dife sa w tande a make mèt solisyon an. San n pa di anyen ankò ti mesye, ann antre egzakteman nan videyo a. Si w ta gen yon fanm ou avè l epi ou menm avè l pral separe poutèt distans e m p ap ba w manti majorite relasyon ki te bati an Ayiti oubyen ki te bati yon kote depi pral gen distans m p ap ba w manti relasyon sa yo fasil kraze. Men pliske mwen menm sa konn rive m deja ebyen m chwazi fè yon jan pou sa pa janm rive m ankò. Ok ti mesye, premye prensip lan men, m panse ke lè w gen yon moun nan vi w epi ou menm avè l pral separe akoz de distans, gen yon dènye fwa pou nou wè, gen yon randevou pou n planifye. Ebyen nan randevou sa nou planifye pou nou wè avan moun nan deplase a, ou gen yon bagay konsa pou di moun nan. Depi w fin di moun nan yon pawòl konsa, m garanti w, menm si moun nan ta rive kote l vle rive a, l ta vle fè yon lòt bagay, anyen p ap ka mache paske pawòl ou a ap rete nan lespri l. Ok mesye, nimewo 1, ou ka di moun nan yon bagay konsa. Si gon bagay m plis rayi nan lavi, li pa lòt ke distans. Paske tout sa m te vle, se te wè w bò kote m chak jou, chak minit, jis pou w pa t manke m menm pou yon segond. Paske li pi fasil pou m respire lè w bò kote m. Kòmsi, yon grenn pawòl ki gen tout pwisans sa, menm mwen m santi m vibre. Yeah, li enpòtan lè w fin gen l pou toujou drage l. Paske se jan de pawòl sa yo menn k ap fè l adikte avè w. E se jan de bagay sa yo tou menn k ap fè l pa ka bliye w menm si l ta vle fè w yon grimas, men l ap sonje kiyès ou ye, l ap sonje tout sa w te konn di l yo, sa pral moutre l ke ou se yon djètlimenn, sa pral moutre l ke ou ka pèdi, li ka pèdi w si l ap fè grimas. Ok menn. Nimewo 2, ou ka di l yon bagay konsa. Se kòmsi m santi souf mwen vle deplase kite kò m, paske se prezans ou ki trase wout bonè m. San ou, kiyès m ye? Yeah, mesye m toujou di nou sa, depi nou gen yon moun nan vi nou, nou dwe ba l tout enpòtans li merite. Oswa nenpòt fanm tou, nou kwaze, nou anvi li gade nou gran oubyen li nou anvi li gade nou kòm yon moun ki diferan de anpil lòt moun, nou dwe toujou ba l anpil respè. Paske sa yo menn, se yon fason ke w ap atire moun nan sou ou. Lè w fin di moun nan se li menm ki trase wout bonè w, m p ap ba w manti bro, l ap fremi menn. Moun sa ap santi l byen paske ou fè yon pakèt bagay ke ou pa t dwe fè. Ou di l yon pakèt bagay ke ou pa t, li pa t janm panse ou te ka di l. Men, ou just di l sa, byen ke li ka pa yon bagay ki reyèl. Men, sa se yon bagay ou di l ki moutre santiman, ki pwouve ke ou pa anvi detache moun sa menm pou yon segond. Ok ti mesye, souvan fwa menn, relasyon yo konn kraze, se pa distans lan k kraze yo vre, men se dyalòg ki manke. Yo, fi an konn manke jwenn pawòl pou l ret fidèl avè w. Fi an konn manke jwenn pawòl menn, yo, pou l, kòmsi pou l toujou konsidere w kòm yon moun ki pi chè pou li. Paske, ou p ap swiv mwen? Ebyen si w ap swiv mwen menn, m garanti w al jere sa kounya. Nenpòt relasyon ou gen, pa pè pou l a distans ou pa, w ap jere tout bagay. Ok menn, m toujou di nou sa, depi nou gen moun nan nan vi nou, kontinye drage l, sinon lòt nèg ap manje l nan men nou. M p ap di anyen ankò, si n bezwen yon nimewo 2 nan videyo sa, pa neglije fè m konnen nan seksyon kòmantè a. Isi se mèt solisyon an.